Alò, kounye a m pa konn kisa pou m fè. Peyi sa ban m tèt fè mal. Imajine w, manman m avèk papa m depanse yon pakèt lajan pou mwen, mete m lekòl jis kounye a. Men m tèmine etid mwen, m pa ka jwenn anyen pou m fè. Alò yon peyi. M pa ka jwenn anyen pou m regle. Hey! Lavi sa bay pwoblèm wi. Mwen menm genlè m pral fon soti pou m gade kote m jwenn kèk degaje. Paske m santi m wont nan kay la, m wont manman m ansanm avèk papa m, m wont yo. M pa konn sa pou m fè nan ka sa. Bagay sa ban m tèt fè mal, m pa konn kisa pou m fè. Kounya fòk m oblije di manman m sa, paske mwen m pa kapab. Manmi. Apa w pale pou kò w? Wi manmi. Sa w gen konsa cheri? Ah manmi, m pa santi m alèz, m pa santi m alèz. Kisa w gen? Fon ti chita pou m pale ansanm avè w. Ah ti dlo, e pa pran mwen m vin pran pou ou. Bagay sa ban m tèt fè mal manmi. Sa w gen la pitit? Imajine w byen manmi, ou resi peye lekòl pou mwen pou m tèmine etid mwen ou menm ansanm avèk papi m. Kounya la pou m tèmine m pa ka jwenn anyen, anyen, anyen ditou pou m regle. Men Vanessa, ou pa ka bay tèt ou pwoblèm konsa cheri. Lavi a se sa l ofri nou, e pa sa w ta vle. Ah manmi m pa santi m alèz, m pa santi, fòk m ta fè yon bagay omwen lè w gon tèt fè mal ou m te ka di ah manmi men sa, ah papi men tèl bagay, men yon pen, yon bagay, oh m pa santi m alèz vre. Vanessa, mwen konnen sa, mwen konnen w renmen m. Men jan peyi an ye a, nou oblije pran l konsa. Epi tou Vanessa se yon timoun ou ye, se sou kont nou ye. Ah manmi m konn sa, antoulèka m pral oblije pran lari a la pou m al gade kote m jwenn travay manmi paske m pa ka rete sou kont toutan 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 non. Vanessa, fèt atansyon. Ah manmi m konnen kòman peyi a ye m ap fè pridan, m pral soti la pou m al gade kòman bagay yo ye, pou m al gade kote m jwenn kèk ti degaje pou m wè si m te ka ban nou manje yon pen demen si paske m pa kapab, m santi m wont non. Fòk mwen rele papa m pou m di papa m sa. Paske sa m ta pral di w, mwen m pa kont opinyon an, men sèlman, piga w di ke se manman w avèk papa w, paske m konnen timoun ou ye, se sou kont ou ye. Wi manmi, m konn sa. Antoulèka, mete papa w okouran, m pa konn si se pa bon tou. Wi manmi. Ok cheri? Dakò manmi. Ok, m ap rele l. Wi, wi rele papi m pou mwen. Papa m? Vanessa bezwen fè ti pale avè w. Pou m konn kisa papa m ap di. Paske mwen m pa kapab, m pa kapab. Sa k gen Vanessa? Ou tout jounen w bezwen pale ak nou? Vanessa vin avèk yon dosye la, m oblije di. Bon w konnen papi, e sèl ou menm m gen, si m bezwen yon bagay e ou menm, e ou menm pou m di sa? E ou menm pou m di sa papa. Papi ou mèt vin chita wi pou m ka pale ansanm avèk ou. Chita. Ban m chita kot manmi m nan pito. Pale avè m, pale avè m. Di m sa w genyen la, san ti sòti m pral fè la. M wè kòman m ka. Jan l fre mesye. Menm si ou konnen pwoblèm yo ap ravaje nou, men ou konnen fòk nou toujou mete dyalòg. Wi papi, men sa m t ap di w wi. M santi m pa byen, m santi m vrèman mare nan kay la. Paske m tèmine etid mwen, e nou redi di ansanm avèk mwen pou m rive kote m rive la. E kounya la pou m wè nou fè tout sakrifis sa yo ansanm avèk mwen, kounya la pou m wè menm yon pen m pa ka ban nou. Mwen menm jodi a m deside pou m al chèche travay, menm si m konnen lari a pa bon, m deside m pral chèche travay, nenpòt ti degaje m jwenn m ap pran paske m bezwen aranje m. Paske e pa tout bagay m bezwen papi pou m ap mande w li. M ka konprann sa, men m santi m mare, m santi m mare papi, nan laj m rive la, ou redi twòp, m santi w redi twòp, nan lè sa e lè pou ou menm avèk mwen pou nou repoze, mwen menm pou m ap ede nou. Nan ki peyi ou wè chèche travay? Peyi sa pa ofri nou anyen non. Bon si te gon travay pou jwenn, mwen menm m t ap gentan jwenn li deja. Jan w wè w la, e pa konsa w t ap ye. Menm si w pa t nan travay, ou t ap gen aktivite bagay pou w t ap jere. Pase mwen menm m leve yon fason m toujou fè demach bagay pou m wè kòman m te ka viv. Men e peyi a k pa ofri nou anyen. Wi papi, m konn sa, m konn sa. Sa ka rive w ale w pa jwenn, m pa konnen. M pa konn kisa Bondye sere pou mwen, kòm lide m di m al chèche travay la, m pa konnen papi, kòm m oblije ale. M oblije ale, m pral chèche travay la. Nenpòt sa m jwenn, m ap pran. Nenpòt sa m jwenn. Ki kote ou pral chèche travay? Bò lekòl la, kote yo konn make kote pou moun ki bezwen travay pou yo vin travay. E kòm ou pale avè m, m konprann, m pa kont opinyon w, men sèl sa m konnen, peyi Ayiti, si w pa gen marenn ak parenn anndan, pou w jwenn yon moun ba w yon ti kote pou degaje, w p ap jwenn bagay konsa. Kòm ou di sa, e mwen menm m p ap kont ou, eseye tante chans ou pou wè. Sa w wè Valencia? Bon cheri, Vanessa di m sa, m pa ka di Vanessa non. Paske Vanessa se yon timoun li ye, se sou responsablite m. Wi vrèman vre, Vanessa kòmanse demwazèl. Nou gen yon ta de responsablite pou nou ta pran avè l, nou pa an mezi pou nou ta pran yo. Men e pa volonte nou pa gen je. M pa ki rezon pou w ap bay tèt ou pwoblèm. Kòm ou di, ou pral chèche travay, travay se libète. Men Ayiti, si Ayiti te ofri yon bagay, papa w t ap gentan jwenn li, nou t ap gentan jwenn li. Mwen pa di w pa al chèche travay. Wi, fò w bèl, jan tout medam yo nan lari an, yo bèl, y a bèl telefòn, m ta vle w konsa, papi w ta vle w konsa cheri. Nou panse anpil, anpil, anpil pou sa. Men se pa nou menm ki pa ta vle pou n ta mete w nan otè tout lòt jèn ti demwazèl parèy ou. Ou konnen manmi w renmen w, papi w renmen w. Sof ke cheri, fè pridan. Jan papi w deja di an, fò gen marenn, fò gen parenn. Nou pa ta vle pou kite sousi lavi an, al fè moun al ofri travay, pwofite de ou menm, pou yo di ke y ap ba w travay, demen si Ou konnen m jalou nan fason sa. Mwen si se pou konsa ou mèt rete la ou pa bezwen chèche travay. Afè pou di jèn gason pral nan rele w bay e kòman yo di sa ou pral depoze bagay la, yo di yo konn depoze yon bagay. Non m poko fè non. M pral mande pou m wè. Kòman yo rele ankò? CV. Ah wi konsa, wi konsa nou toujou bay verite. Ok ok cheri, manmi w ap priye pou ou, papi w ap priye pou ou. Paske e pa nou ta vle sa, e sa lavi an ofri nou, nou reziye. Ok ok manmi pa gen pwoblèm ebyen de tout fason m pral gade pou m wè nenpòt sa m jwenn ma vini lè m vini ma di nou men kisa m jwenn. Sèlman konpòte w byen. Wi papi pa gen pwoblèm. Fè pridan nan lari an, bon lari an pa bon cheri. Dakò manmi. Ok dakò pitit. Cheri, wè, avan yè swa nou kouche n ap pale sou sa. Se sa m t ap di w, m di Vanessa kòmanse demwazèl, gon ta de responsablite nou ta sipoze pran. Menm si wi m konnen se genyen nou pa genyen. Men cheri m nan fò nou fè yon efò, nou fè yon efò. Menm si ke ou pa travay sou pwofesyon w, pa gen fo metye. Konprann? Depi kèlkeswa sa w jwenn fè a, vo mye yo lonje dwat. Yo di a, papa Vanessa, men sa l te konn ap fè, tanke pou se pitit nou an. Demen si Dye vle pou l ta tonbe nan yon bagay pou y a di ke se paran l ki te pouse l al fè yon seri de bagay. Ou konprann kisa m di w cheri? Se pa nou k ta vle, jan lavi an vini an, nou oblije pran l. Nan se sans sa a, Vanessa panse m di w m vin la, m di Vanessa pale pou kò l. E se pou rezon sa a ki fè m asèpte avè l. E jisteman, si Bondye ta fè l jwenn yon degaje, ou menm la, sa ki touche w ap pran ti kòb sa a, ou chèche yon bagay ou fè. M poko di sa paske peyi sa, mwen m pa kwè l ap jwenn yon bagay. Ou wè sa m di w? Kot dlo pase l al nan bwa joumou. E pa sa nou ta vle, kòm li panse, li wè si l te ka jwenn yon ti travay, li te ka itil li. Nou ta swete Bondye fè sa pou li. Sa w panse? Wi, sa cheri. Kòm m ta pral fè yon ti sòti, e nou fin pale, e m ap tou desann anba. Ok cheri, pa mize non. Non, m ap vini. Dakò cheri. Wey, sa k ap fèt? Kòman bagay yo ye? Ou pa tcheke m? Fò w pase nan biwo a. Ou konnen jan bagay yo ye, m toujou la wi frè. Ok frè, pa gen pwoblèm. Ou kwè e pa kay sa a? E li menm. Bonswa mesye. Bonswa madam. Silvouplè, kote w mwen te vini wi. Ah, fon ti chita. Ok, m t ap mande w moun pou travay, epi moun nan di m konsa, mesye Tony bezwen w moun pou travay. Epi l eksplike m kay la nan zòn nan, vrèman vre, lè m ap pase la m wè sa se kay la. Epi m antre, vrèman, jan wè w di m nan, jan moun nan te di m nan se konsa. Ebyen m remèsye ou, mèsi anpil paske ou dakò. Kòm ou di w ap rele mwen, m ap tann. Bon, mwen gen bezwen yon moun pou travay, vrèman, men, e, jisteman, m ta renmen konnen kòman, ki sòt de travay ou fè, bagay sa yo a, petèt ke i gen moun, lè yo vin travay, sa vle di ke yo pa kanpe sou travay vrèman. Sa vle di ke m bezwen yon moun ki pou travay. Wi. Bon, pa gen pwoblèm. E m pral ba w adrès, nimewo telefòn mwen. Pou m ka jwenn kote adrès travay la ye. Wè. Bon, m pa yon moun desejan ki pral ba w pwoblèm nan travay la. Paske mwen m pa konsa. Bon, la gen tout enfòmasyon kote w ap jwenn biwo a. La mwen gen nimewo telefòn mwen, ebyen ou rele m, m ap fè tout bagay. Ok, mèsi anpil wi. M ap rele w. Men, se ki kote ou rete? Dèyè lekòl la. Anben ok, bon, madanm, bye. Nan nimewo 51. Jisteman, rele m nan nimewo sa pou plis enfòmasyon. Ou konprann sa m di w la wi, sa vle di ke pou di m se dèyè ou rete. Wi. Nou p ap gen pwoblèm non, madanm. Ebyen ok, m ale wi, m ap rele w. Ok, m ta swete w pase bon jounen.